Reggae Beat. Gen moun ki mouri maten an ki pale n de 5 moun ki mouri e li di nan moun sa yo pa genyen sòlda Anel ki mouri, se 2 moun nan popilasyon sivil la. Kazèk, bonjou. Bonjou Bob-C, bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul. M ap salye tout oditè, oditris radyo Karayib k ap tande m nan lè sa a. Kazèk, m pa konn si se ou menm, m bay on ti istwa ki te pase avan sa. Ou okouran de istwa m sot bay lan, kote se te ou menm, lè w parèt ou jwenn biwo w boure ak machandiz lan, se te ou? Efektivman, se mwen menm, paske katriyèm seksyon li menm, li divize an 3 blòk, wo, ba, sant, e ke mwen menm mwen rete nan sant la, se la biwo kazèk la loje l tou, e ke jan w di a, mwen te, alò, mwen moute m al travay, efektivman, lè m rive nan biwo a, epi, alò, kle biwo a se nan men m ke l ye, e ke lè m moute m wè biwo a ouvri, à mon grand étonnement, e mwen sezi, m di kòman fè kle biwo nan men mwen epi biwo a ouvri? Men nan zòn kote ke biwo a loje la, se yon zòn ki pa janm gen dezòd. Se yon zòn ou mèt te gen nenpòt bagay ou tonbe ladan l, w ap jwenn li a nenpòt kèl moman voulu. Epi lè m gade, m wè se mesye yo ki anndan biwo a, epi lè m rive, m antre anndan biwo a, epi yo pale ansanm avèk mwen. Donk, mwen m pliye bagaj paske yo di ke se yon machandiz la li pa pete. Donk, mwen m pa vle pou ke machandiz la te vin debake devan mwen, epi m tou pliye bagaj, mwen retire kò m. Ah bon? Ok. Donk, nèg sa yo ki te anndan biwo a, se te de sòlda Anel Joseph? Wi, efektivman. Anel pa t la an pèsòn li menm? Non, mwen pa t wè Anel. Ok. Ki rapò nou te genyen a Anel antanke kazèk? Wi, jisteman, jan m di w la, se yon tip ki soti, alò, katriyèm seksyon Pòspero, men se pa yon tip ki leve lòt bò a, dakò? Donk, misye li menm, li fè tout aktivite li Pòtoprens, li tou senpleman vini du côté de Pòspero e ke li ap evolye. Nan evolye l ap evolye du côté de Pòspero a, donk, piske se yon sòlda ki loudman ame avèk anpil sòlda ansanm avèk li. Donk, men pou listwa e pou laverite, se pa moun ki konn nwi nou lòt bò a. Li pa konn nwi nou nan anyen. E tout sa ou wè l ap fè yo, li soti al fè yo deyò. Men nenpòt sitwayen kapab e ka toutfwa vakye ansanm avèk aktivite w lib e libè. Men tou senpleman, sa ka rive ke popilasyon li menm li twomatize, men nòmalman li pa konn nwi moun katriyèm seksyon. Se biwo w lan ki viktim nan oubyen lakay ou? Paske gen enfòmasyon ki fè konprann ke ou ta viktim nan operasyon yè lan. Nòmalman, se pa biwo a non, se lakay mwen menm. Ah bon? Fas avèk yon entèvyou mwen bay, alò, mesye Marc Antoine, radyo Tèt a Tèt. Wi, wi. Donk, movèz esperyans biwo a, biwo l ap dirije an, avèk chèf Vilaj de Dye an, Anel Joseph, e ki yè, nan kokennchenn operasyon sa ki te gen yè, fòk nou di w ke se te yon operasyon vrèman konplike. Nan premye tan, se te yon fas a fas inite espesyalize nan lapolis nasyonal lan avèk sòlda Anel yo k t ap fè rezistans nan baz Anel, nan fyèf Anel, nan pòs Pyero. Epi, mesye baraj yo di s on mank dega, donk, pou Anel arete, Anel anba men lapolis, epi pou sòlda Anel konprann pou yo vin ap fè lòbèy nan vale a. Donk, mesye baraj yo te monte al bay kout men. E se prezans mesye baraj yo kòm lye an, se pa yon zòn daksè fasil. Donk, ki lakòz tout sa n tande yo. Wi, wi, kominikasyon an te koupe. Nou pral gen detay avèk Kazèk lan. Kazèk, kòman, ou di se aprè yon entèvyou ou fin bay nan radyo Tèt a Tèt? Wi, efektivman. Aprè mwen fin bay yon entèvyou nan radyo Tèt a Tèt, epi Mak rele mwen, Mak di m ke, monchè, m ap vin ba w bal. M di misye konsa, poukisa w ap vin ban m bal la? Kiyès ki ki di w sa? Kiyès ki di w sa? Mak, Mak ki di m sa. Ah wi, Mak, m kwè se dezyèm chèf lan. Wi, youn ladan yo. Wi, wi. Misye rele mwen, e misye di m ke, monchè, m ap vin ba w bal. Mwen di ke, poukisa w ap vin ban m bal la? Misye di ke, monchè, frè nou mouri, nou byen kontan frè nou mouri, e ke, monchè, n ap vin ba w bal la. Ki frè? Ah wi, wi, Mak lan gon frè l ki mouri vrèman. Efektivman, misye gon frè l ki mouri, men pou listwa e pou laverite, frè sa ki mouri a, misye rele Bren. Bren. Misye pa konn patisipe nan pyès bagay. Sètadi ke se yon sitwayen pezib e ki ap travay tè li, ki ap vann bòlèt maten aprè midi. Se pa nèg ki konn patisipe nan pyès afè moun. Donk, w ap mennen yon ankèt di kote de katriyèm seksyon komin Machan Desalin, tout moun ap di w misye se yon sitwayen pezib, misye pa konn patisipe nan pyès bagay dwòl nan seksyon an. Se aksidantèlman l mouri, se kijan l mouri? Shake a beat.